Daprè prezidan venezuelyen an Nicolas Maduro, pa gen okenn mwayen pou sa k fèt la CIA ak lòt sèvis sekrè ameriken yo pa okouran de li. Misye bay anpil detay e fè anpil gwo deklarasyon sou lanmò prezidan Jovenel Moïse lan, sa ki pral ede anpil nan ankèt yo. Nicolas Maduro fè konnen ke sèvis sekrè l idantifye ni antrepriz ki te rekrite kolonbyen yo, e tou li pwofite met anpil sekrè deyò. Sa montre a ki pwen menm lè peyi Dayiti pa apiye gouvènman Nicolas Maduro a, kòman nouvèl lanmò sa a li afekte prezidan venezuelyen an. E nou konnen trè byen tou, nouvèl lanmò sa a montre aklè ke prezidan venezuelyen an li menm ki toujou ap goumen, ki toujou ap fè fas ak yon seri de atanta, sa montre l kòman ke nèg yo mechan a nenpòt kèl moman li menm tou li ka sibi menm pwoblèm sa e sitou se kolonbyen ki fè kalite zak sa. Men anpil gwo kesyon k ap poze. Ou kwè vrèman Lèzetazini ta okouran de tout sa k ta pral pase? Poukisa Lèzetazini refize voye twoup militè yo ann Ayiti? Gen anpil moun ki menm al pi lwen pou mande, poukisa Lèzetazini pa antre pi fon, pi rapid nan kesyon ankèt yo? Èske se de manyè estratejik? Kisa k ap fèt vrèman? Te manje, yo fè yo kado, yo peye kay pou yo, yo ba yo swen de sante gratis nan tout peyi o monn. Men moun yo nan lari a depi two ba, kòman y ap fè rantre? Moun te toujou nan lari. Moun k ap manifeste yo. Mon ami, pou yo te touye Desalin, moun te nan lari. Chak lidè pou yo detwi moun toujou nan lari. Pou yo te touye Thomas Sankara o Burkina Faso, te toujou gen moun ki kont li. Men apre dè deseni, y ap vin wè se li ki te gen rezon e yo wè pèp la. Pou yo te touye Kadhafi lòt jou la, e te pèp libyen an te nan lari, men jodi a yo wè de la mò Kadhafi a jodi a kèlke apèn ou de twa zan, yo wè ki kijan yo fè bak, kijan yo tonbe plat, kijan lè grann pisans se petwòl yo, se sa yo gen yo te bezwen vòlè. Pa janm pa gen moun nan lari lè pou yo detwi sa k bon, paske toujou gon sektè k ap peye, sektè k pa jwenn kontra kouran an 22 milyon dola ameriken an, enben l ap bay kòb li menm paske l santi enben biznis li an danje, sektè k pa jwenn kontra asfat la ankò, ke prezidan enstale yon izin asfat la, se lwil la sèlman l achte. E l pa menm achte lwil la lan men yo, paske yo vle vann ti mezi a ba li 3 dola 50 ameriken, ò li jwenn 1 dola 80 ameriken an Repiblik Dominikèn. E sektè sa a yo p ap dakò avè l. Repiblik Dominikèn ki wè pwojè poulaye prezidan pral fè la, poulet de chair, 2 milyon ze pa jou, nou p ap achte ze ak poul lan men yo ankò. Ap bay kòb, yo p ap dakò l. Mezanmi, pwodiksyon nasyonal la, men moun Latibonit gentan rekòlte diri a. Nan zòn kote k pa t janm ka fè diri, yo wè nou p ap achte sitwon, nou p ap achte lay, nou p ap achte bagay nan men yo ankò. Basen de retansyon sa a, ki debouche Disis la, kote pòt kannal ap bay dlo kounye a pou moun yo wouze plenn Tòbèk, wouze plenn Chantal, kote ke nou pral gen plis bèf, plis kabrit, plis tout bagay, plis mayi, plis tout bagay, Repiblik Dominikèn ki tou pre nou konn vann ban nou p ap dakò. Ap gen lajan k jete sou tèren an bay de moun, e de moun pèp la ka tande ki pou enfliyanse pèp la pou l al ki pou enfliyanse pèp la pou y al fè l batay kont pwòp enterè l. Antouka, kesyon yo yo anpil. Anpil repons sipoze bay sou lanmò prezidan an ki mouri de manyè trajik, nan yon kondisyon ke pèsonn moun pa t janm atann, nan yon kondisyon ke petèt menm prezidan an pa ta janm imajine malgre l te konnen li gen anpil, anpil, anpil ènmi. Fò bya gwo ap woule nan grè a. Men jodi a la, Prezidan Jovenel Moïse vin nan zòn sid la pou kapab gade ansanm avèk malere yo ki pwoblèm y ap konfwonte. Ou menm, kisa ou ta renmen di ak prezidan an pou l ta ka vin fè pou ou nan Tòbèk? Kisa m di ak prezidan an? E la premyè fwa m wè yon bagay konsa. Prezidan an pral mouri. Paske twò gwo, twò gwo bagay pou l fè pou malere. Se premye prezidan m wè k fè sa. Li pral mouri wi. Li pral mouri. Si prezidan an antre nan kad malere konsa, e pou malere m konnen l gran, prezidan an pral mouri. Alò, antouka, se Bondye k touye moun, m pa konn ki chay Bondye a ba li. Sa l ap fè a se bon bagay l ap fè pou nou, pou malere, men l pa bon pou gran nèg, gwo, gwo a gwo deja. Alò, prezidan an, lè l vin Taywann, lè l vin nan Taywann toujou, se piyay an gran li vin ba gran nèg. Di prezidan an pou mwen, al wè priz Bèyen an, si n ka jwenn dlo a pèmanan. Se sa k ka benefisye malere a, paske gwo, gwo a deja gwo deja. Lè diri a vann 300 dola, se plezi gran nèg konsa. Se mwen pa ka achte l. Gran nèg la pe achte diri 400 dola, pa estòk li menm lakay li. Alò ke prezidan Jovenel gen pou malere li vini. Men, e reyèlman, li p ap dire, li pral mouri. Antretan, gen anbasadè a, li menm anbasadè ayisyen Ozetazini, li menm ki mande pou Depatman Deta pran pinisyon kont tout moun ki ta patisipe, dirèk ou endirèk, nan egzekisyon prezidan Jovenel Moïse. Bocchit kontinye pou l di ke moun sa yo dwe jwenn sanksyon Lèzetazini. Men, on lòt bò, se menm moun sa yo yo menm tou ki ap fè anpil lòbiyis bò kote Depatman Deta pou wè kòman yo ta aksepte nouvo gouvènman tranzisyon an. Sa vle di, moun yo trè entèlijan. Yo fin fè sa k ap fèt lan, men yo menm tou, y ap travay pou wè kòman yo ta kase fèy kouvri sa, paske n konnen lajan fè anpil bagay. Desizyon yo n ap kontinye pran yo. Men sa m vle di popilasyon lè m di nou pou nou ouvè zye nou. Lè bandi sa yo jwenn kantite katouch sa yo, kounye a se lòt pati sa k pi enpòtan. Se sou sa n ap travay. Nou wè gen de moun yo kòmanse entèpele. Gen de moun tou ki ap chèche kite peyi a, ki te nan dezòd sa yo. Dezòd kote swa yo mete, yo bay lajan pou achte minisyon, oubyen y achte minisyon yo bay bandi yo yo menm. Paske lapè a, li pa bon pou yo. Sa vle di moun sa yo, yo pa ka naje nan dlo klè. Sa vle di yo pa ka ret nan lapè. Paske lapè pa bay lajan pou yo. Se lagè k bay lajan. Sa vle di se enstabilite k bay kòb. E se pou sa, jodi a m vin di nou, pèp la, pèp ayisyen an, m vin mande nou sipò nou, m vin mande nou kout men nou, m vin mande nou konpreyansyon nou. Pou nou kanpe kòm on sèl òm, on sèl fanm dèyè lapolis nasyonal. Pou gen bon enfòmasyon, ankadreman ki bay, pou nou mache sou bandi ak vakabon nan peyi a. Vakabon nenpòt ki koulè, vakabon nenpòt ki nivo entèlektyèl, vakabon nan nenpòt ki klas ke w ye. Men pou l fèt, konpreyansyon nou, akonpayman nou pèp la. Entolerans nou nan sa tou. Paske nou pa ka tolere de gwoup de moun ki mete kanpe de zòn de non dwa anndan peyi a. Zòn de non dwa sa yo, yo p ap bon pou ou, yo p ap bon pou mwen, yo p ap bon pou frè m, sè m ki nan dyaspora ki gen pwojè pou vin isit. Yo p ap bon pou pèsonn. Dayè kouman jodi a se mwen k ap dirije peyi a epi se yon sèl bagay m ta bezwen se lapè chak jou pou m ta wè gon komin nan peyi a k limen menm jan m pran desizyon m konnen Valyè disi petèt fen mwa a Valyè ap limen ki pa t janm gen poto elektrik depi nou endepandan jodi a rezo elektrik li fin konstwi li pral kòmanse a 18 èdtan apre pou l pase a 24 èdtan. Menm jan avèk tout lòt komin nan peyi a, de kote lwen, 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 kote k pa t janm espere sa, de kote tankou Koray, Mowon, Mafran, Bonbon, Fondèblan. Mwen wè sou rezo sosyo ki reyaksyon moun yo. Mwen konnen ke gen poto elektrik ki prale Bèdeyèn, ki prale Pestèl, ki prale sou zile Karayimit nan zòn Pwent Sab. Men, tout efò sa yo k ap fèt la, pou kiyès? Se pou ou menm. Pou ou menm ki ki te gen 2 mo yo pran yo se avèk yo, yo kraze peyi a, m di yonn rele ensekirite, lòt la rele lavi chè. Si pou m pale chak jou ak pèp la m ap fè l. Pou eksplike l bagay yo klèman. Kòman nou ka konprann ke moun k ap enpòte gaz nan peyi a dwe leta 150 milyon dola? Ban mwen eksplikasyon sou sa. Pandan m ap pale avè nou jodi a la se rapò sa m gen. Menm lè maten an anvan m kòmanse pale ak nou la a maten an, mwen gen enfòmasyon ke minis finans lan di m gen de moun ki kòmanse peye. Men m tou di minis lan sa. M pa bezwen moun kòmanse peye. Mwen bezwen menm jan m tande nan radyo, gen anpil moun k ap pale anpil sou afè rezèv Bank Santral. Men se pou yo konprann tou ke moun k ap vann gaz nan peyi a dwe Leta 150 milyon dola. M tande ke yo pa ka jwenn dola. Men, pèp la, antre mwa davril 2019 e mwa avril 2020, pandan 13 mwa, yo, tout moun te jwenn dola pou t achte gaz. Men jodi a yo pa ka jwenn. Pèsonn pa ka jwenn dola. Men kon gaz la te nan men nan men moun pou yo te fè yon dola diferansyèl sou galon, 20 santim diferansyèl sou transpò. Dola te jwenn klè. Pa janm tande plenyen. Youn nan pi bon fason w ka sipòte travay sa a, se lè w kite yon like sou videyo a. E lè w fè sa, li fè kè m bat fò. Frè m ak sè m nan 4 kwen peyi a, mwen salye nou. Se Martine Moïse k ap pale ak nou. Mwen vivan, gras Bondye. Mwen vivan, men mwen pèdi mari m, Jovenel, plis pase 25 lane nou t ap konbat ansanm. Plis pase 25 lane lanmou t ap boujonnen nan fanmi an. Nan yon bat je, mèsenè rantre lakay mwen, yo kribe mari m ak bal. Mwen te toujou konnen depi Jovenel te rantre nan politik, li pa t ap pou mwen sèl. Gwo zak asasinay sa a mete dlo nan je m ak tout timoun yo, e m konnen ke l mete dlo nan je nou tou. Zak sa a pa gen non, pase fòk yon moun kriminèl depase pou asasinen yon prezidan tankou Jovenel Moïse, san w pa ba l chans pou l menm di yon ti mo. Nou konnen kont ki moun prezidan an t ap goumen. Yo voye mèsenè touye prezidan an lakay li ak tout fanmi l pou wout, dlo, kouran, referandòm ak eleksyon nan finisman ane a pou pa gen tranzisyon nan peyi a. Prezidan an te toujou kwè nan enstitisyon, nan estabilite. Jan li te toujou di, la stabilité est le premier des biens publics. Pandan jodi a, gen mèsenè ki touye prezidan ki nan prizon, gen lòt mèsenè ki vle asasinen rèv prezidan an, ki vle asasinen vizyon prezidan an, ki vle asasinen ide ke prezidan an te genyen pou peyi a. 25 an maryaj, 25 an viv ansanm, yon sèl swa, mèsenè yo rache l nan men m. Dlo p ap janm seche nan zye m. Kè m ap toujou kontinye senyen. Men nou pa ka kite prezidan an mouri on dezyèm fwa. M ap kriye se vre, men nou pa ka kite peyi a pèdi wout. Nou pa ka kite san prezidan Jovenel Moïse, mari m, prezidan nou renmen anpil la e ki renmen nou tou, koule pou granmesi. M ap mare ren m sere, paske batay li t ap mennen an, se pa t batay pa l, men se batay li t ap mennen pou nou. Fòk nou kontinye. Nou konnen mwen renmen nou anpil, mwen p ap lage. Nan yon ti tan tou kout, m ap vin fè yon ti pale ak nou sou Facebook Live. Ke Bondye beni nou, ke Bondye beni Ayiti. Menm si jodi a m se prezidan peyi a, tout moun alawonnbadè konnen orijin mwen. Yo konnen jan m soti nan yon fanmi kote bagay yo pa t twò bon. Eksperyans pèsonèl sa yo ban m plis kapasite pou m konprann mizè ak soufrans anpil frè m ak sè m yo. E se pou sa mwen pran gwo desizyon difisil sa yo pou m mete wout, kouran ak dlo nan peyi a. Se sèl fason pou n garanti yon demen miyò pou sila yo yon ti gwoup ap peze souse depi digdantan. Mwen pa gen dwa janm bliye e m pa gen dwa janm trayi moun ki sanble ak mwen yo.